Kijan nou ye? M espere ke nou byen. Depi nou wè m abrite m la avèk ti mikwo m nan men m, pral gen zen. Ok? M pral met bagay nan men nou. Jodi a la, nan ti videyo jodi a, nou konnen m pa met videyo ki long. M pa konnen pou pi devan, paske si resèt yo anpil, lo siento mucho, fò m ba nou videyo ki long. Nan ti videyo jodi a, li ka gen yon 3 ou 4 resèt ladan l. Men resèt ki pi gou an, se m pral montre w kòman pou fè pwason avèk ze. Ha! Ou sezi? Ou pral wè bagay. Pwason epi ze. Dezyèm resèt ki pi gou an toujou, se pye poul ake kokakola. Ou pral wè bagay. Tann! An nou kòmanse ak videyo a. Si w renmen videyo sa yo, konn sa pou fè deja, se mwen k ap moutre w kòman pou fè manje. Kèt, mikwo a twò ba. Se mwen k pral moutre w kòman pou fè manje, ok? Asike gade videyo a jiska lafen, paske l pa long. An nou kòmanse. Pou nou kòmanse ti tèt videyo an, nou wè nou gen 2 bo ti gason. K ap kase ze. Anviwon on 5 grenn ze epi y ap bat li. Ok, lè yo fin bat li, yo moutre nou on seri ti pwason ke yo genyen. Yo mete ti pwason an nan on lwil cho. Swiv wi, swiv, etap pa etap. Lè yo fin mete ti pwason an, epi yo mete on ti sèl sou li, bagay sa yo. Lè yo fin mete sèl lan, yo ajoute ze yo t ap bat la sou pwason an. W a di m resèt sa a pa gou? Hum! Si w di m resèt sa a pa gou, ou pa konn gou dyòl ou. Ou pa konn gou dyòl ou non. Hum! Epi sa w tande a la se pwason o ze, oubyen ze ak pwason. Nan bon kreyòl la. Está bien, epi a degustar. Hum! N ap probar, oubyen n ap goute. Ok, sa fini. Dezyèm resèt la, nou wè y ap pran ze ankò. M kòmanse ap byen pase la. Epi yo mete ze a bouyi. M pa konn konbyen sa ye li menm. Yo jis lave l, epi yo mete l bouyi. Ok. Lè yo fin mete l bouyi, m wè yo pran yon pake bagay ki mare. Yo rele yo humitas. Pero m pa sonje kòman yo di l Ayiti, yo fè l ansanm avèk fèy bannann konsa Ayiti. Yon bagay konsa. Epi yo pran ti pake bagay yo, epi yo te mete yo bouyi, epi apre sa yo mete yo nan yon lòt bòl. Epi yo retire ze bouyi an, yo kale li, epi yo mete yon sòs woz, woz, wouj sou li. Epi sa w tande a la, dezyèm repa a gentan prè. N ap goute. Twazyèm resèt. Twazyèm resèt lan li menm nou wè yo gen yon seri poroto verdes. M pa konn kòman yo rele bagay sa, ti pwa vèt nan men yo. Lave ti pwa vèt lan epi nou wè y ap rache pwawo oubyen powo nan bon kreyòl la. Epi rache ti pwa vèt, rache powo. Sa menm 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 nan, m pa kwè se lay. Lay pa gwo konsa. Ok, kounye a gen lay. Gen 3 grenn lay, 4 grenn. Epi 4 grenn lay epi pwa vèt, bagay sa yo. Epi lwil. Yo mete lwil cho, epi yo lage ti epis yo t ap rache an nan lwil cho a, epi yo mete pwa vèt lan. Y ap vire. Pou yo ka mele. Apre sa, yo mete sèl. Sa m wè yo ajoute a la sanble avèk sòs soja. M pa fin kwè non, men l sanble avè l. Epi sa w tande a la a, le manger est cuit. Hihihi. Sa w tande a la, le plat est cuit. Li pa gen bwode nan sa, kuli-kiki. Sa sanble gou wi paske li jòn. Epi yo gon pen. Sa m pa konn si se pen li ye, m pa konnen. Epi, n ap pati pou katriyèm nan. M pa konn sou konbyen m gentan ye la, pa anmède m. Epi nou wè yo pran yon ti bòl, y al keyi fèy. Fèy sa yo genlè se fèy, oh, fèy epi pwawo, epi piman. Sa yo, kòman nou rele bagay sa yo? Epis, bagay pou nou fè sasoun. Yo lave yo, yo pwòp igual. Lave yo, netwaye yo, epi koupe. Está bien. Epi sa sanble ansanm avèk jenjanm. Paske yon lay pa ka gwo konsa, mezanmi. Oh, pa di m sa. Epi yo rache tout ti sa nou wè yo te pran yo. Epi apre sa, yo gen yon tete poul. Kamera twò rapid. Yo gen yon tete poul, epi yo gen yon lòt ti bagay. M pa konn sa yo ye, paske kamera a pa rete sou yo. Epi yo mete lwil cho, yo pase ti tete poul lan, epi yo met ti epis yo sou tete poul lan. Está bien. Oh, oh! Yo ajoute yon pasta ki sanble ak spaghetti. Epi yo ajoute lòt ti engredyan, sèl, epi sòs soja. Konprann? Sa yo ajoute dèyè nèt la, m pa konn sa l ye. Pa eseye resèt sa m di nou. Epi yo mele yo. Sa sanble yon soup joumou premye janvye Ayiti. Li sèlman pa gen koulè joumou an. That's it. Ui, epi yo met ti engredyan yo anlè l. Men ni, si w fè feblès, ou bwè soup sa. Feblès la pa ale, ou mèt al bay dyab manje oubyen si w se kretyen, lapriyè pi fò. That's it. Epi y ap goute on lòt ankò. Men sa k pi gou a. Se pye poul lan, yo lave li gwa, m renmen yo pou sa. Yo pa menm jan a zòt. Epi yo retire zong yo, epi bay. Lè fini yo mete sòs soja. Yo pa kite ti soja yo dèyè menm. Pa gen bagay konsa. Epi fèy, pou yo ka mete gou. Oubyen sa nou rele epis yo. Epi lave ti pake epis lan, epi ti jenjanm yo, paske sa pa ka lay, sa twò gwo pou lay. Epi mete lwil. Ok, apre sa mete ti epis yo fri, sa li ka gen lay, lòt ti bagay, jenjanm, epi ajoute pye poul la sòs soja nan lwil lan. Ok, trè senp, trè senp, trè ekonomi epi sèl. Apre sa, yo ajoute Coca Cola. Nou wè? Epi, yo ajoute kèk lòt ti bagay. Sa a menm dènye sa yo ajoute a, li sanble avèk grenn de soja. M wè l sanble, m pa konn si se li. Epi sa w tande a la, pye poul la kuit wi. Alelouya! Men epi yo dekore l yon ti flè wòz. Resèt la kuit. Epi sa w tande a la, videyo a fini wi. M pote konbyen resèt pou nou la mezanmi? Nenpòt 22 resèt nan yon sèl videyo. Si w pa renmen videyo a, kite l pou mwen. Pelo si w renmen l, ou konn sa pou fè deja. That's it pou plis resèt. Tchaw tchaw.